Ala bèl bagay lè manman mete l alèz avèk pitit li. E pi bèl toujou lè timoun sa santi li alèz, li konfòm, pale nenpòt sa l vle avèk manman l. Ebyen se konsa Mister Clavens li menm li twouve l nan yon sitiyasyon kote pou l ap degaje lestomak li bay manman l nan fason ke li menm li pa ka kontwole santiman l pou madam Ketia. E manman l kòmanse ap pale avè l, fè l konnen ke nan laj madam Ketia ye a, se laj si l te gen yon mari, mari a te ka ap file madam Ketia. Men, jenòm nan mande l èske l t ap janm dakò papa l al koze avèk madam Ketia. Li di l se yon fason pou l eksplike l. E vrèman, vrèman se sa l ye. Men, jiska mentnan, Clavens poko ka admèt ke madam Ketia pa nan laj li, madam Ketia pa nan ran l, madam Ketia pa timoun k ap jwe ansanm avèk li. Men, yon lòt bagay tou ke m te di tou, sa se nou menm èt imen ki konprann li, ke gen yon diferans daj nan zafè lanmou. Poutan, lanmou li menm li pa konn bagay konsa. Lanmou, imedyatman ke santiman l kòmanse devlope, li pa konn koulè po, li pa konn laj, li pa konn ran sosyal, li pa konn anyen. Kounye a, ou menm ou pral di m nan espas kòmantè la, èske ou dakò avèk pawòl sa yo kote ke manman Clavens li di l la ke madam Ketia pa nan laj li? Ou di mwens, èske w ap dakò avè m ke lanmou pa gen laj tout bon vre? Yon lòt kote, pou Clavens li menm pou l pase de pawòl a aksyon, li arive oze antre kay madam Ketia tankou yon vòlè, ebyen li vin poze yon aksyon. Ebyen, kisa misye vin fè? Misye vin pote yon lèt anndan kay madam Ketia. E malchans, moun k al tonbe sou lèt la se ni Peter e ni madam lan. Kounye a, yo kòmanse ap li. Madam Ketia fè kòmsi fè sanblan ke lèt la pa pou li. E li tèlman ap fè yon riz ke pou l montre lèt la pa pou li, si l te konnen lèt sa se te pou Peter l te ye, si se te mennaj Peter reyèlman ki te pote lèt sa vini anndan kay la, bon, Peter te antrave avèk manman l. Ou t ap wè madam Ketia t ap kòmanse rele sou Peter, li t ap kòmanse frape Peter, li t ap kòmanse kale je sou Peter. Men li tèlman konnen ke lèt la pa pou Peter tout bon vre, ebyen se ti blag, se ti retrèt k ap fèt, se jan de bagay konsa. Men, atansyon! Èske li menm Peter pa pral mennen ankèt pou l konnen lèt sa kiyès ki voye l bay manman l anndan kay la? Paske Peter pa timoun ki egare, dayè li deja li lèt la e li wè tout kote ki gen e myè, tout kote ki gen aksan egi, tout kote, tout mo feminen sa yo, ebyen li konnen ke lèt sa adrese avèk yon fi men pa a yon gason. Sa fè m konprann ke Peter ankò li vin santi ke li rekonèt ekriti sa ki nan lèt la. Men, n ap kite lanati pale, nou p ap di yon mo. Èske fanm nan la pou Clavens ou pa? Paske Clavens kòmanse met pye l atè, li kòmanse ap make pa antanke jènjan. Ebyen, nou konnen nan lanmou, souvan depi gen bon dyalòg, gen bon pawòl, ebyen, fanm sa li ka pou Clavens. Clavens, konsèy nou t ap ba w, reflechi byen. Èske se lanmou oubyen èske se kout foud? N ap kwaze pou yon pwochen videyo.